Hi, hi. Se mwen ankò. Kòman nou ye Ayisyen yo? Kòman nou ye? Kòm nou te pale an premye chanèl, nou te pale premye fwa, nou bon, sa se dezyèm pati sou kesyon de sa k ap pase an Ayiti. Ok, Ti Lapli, Izo e komin Kafou ki vrèman kanpe seryezman e m ta swete se pa jwèt, ok. An sipòte chanèl la, menm si se premye, dezyèm pati nan sa ke n ap esplike, paske nou pa t fini abouti avèk ide ke nou te vle fè pase, epi kounye a nou kontinye ide yo ki trè bon pou nou senpatize ansanm avèk frè nou yo ki an Ayiti. Kòm mwen di nou, kote nou ye, se senpatize, ou konprann, avèk frè nou yo. E se pa paske nou isi, oubyen ke nou pa nan menm sikonstans lan, e nou nan menm sikonstans lan, paske si nou an Ayiti, nou gon pè ki fè nou panse, ok, yo ka kidnape nou, ok, yo ka kidnape frè nou, ou konprann, yo ka kidnape sè nou, ou konprann, se yon gwo pè, sa vle di ke an nou mobilize, an nou rete yon fason e pou nou kapab atenn avèk yon bon objektif, paske la menm e videyo t ap tande ankò nan YouTube, kote ou gade, ou wè ke mesye sa podyab yo kidnape yon fanmi li, m kwè se yon doktè, ou konprann, men podyab, men yon jou monte yon doktè Ayiti, panse de sa, konbe kòb moun nan touche, ou konprann, se moun yo pa fè, yo pa fè anyen, yo ka pa menm ka touche, ou lè w ap gade kounye a w ap wè lopital jeneral, e yo t ap montre w sa fèmen, ou konprann, epi ou tanpe moun yo se deyò a nan lakou a, ou konn y ap bat pou ba yo ti swen, kote w wè si lapli ta vin tonbe, ou konprann, moun ap mouri, ou konprann, sa vle di ke moun sa yo mete peyi a nan fason ki an degabra, ou konprann, yon fason deplorab, kote w ta vle di ke, ou wè jan yo te met ansanm pèp Gonayiv, e nan pati Gonayiv la te met ansanm pou Ogma, ou konprann, se menm jan tou pou gen yon tèt ansanm kote m ta vle di w, moun sa yo k ap leve kontre pwòp pèp yo a, konprann, kontre pwòp pèp yo, pa gen okenn eskiz. N ap kontinye tande nan menm ti videyo sa a, e lòt moun ki te fè entèvansyon yo, e pou pale, konprann, konprann sa m vle di w lan, an nou, e pou nou eseye konprann, pou nou eseye konprann sa k ap pase, e sa ke Ayisyen ap regle, konprann, ki sa k ap regle nan mond lan, ki sa ke k ap fèt, konprann, paske nou kapab konprann sa k ap pase a, li pa lojik. Se yon bagay m ta vle di w ki pa lojik, ki pa lojik, ki pa lojik, ki pa lojik. Konprann? Konprann? M ta vle di ke, konprann, sa se yon lòt moun Kafou k ap pale la. Sa yo gen manchèt. Ok tonton. Brigad vijilan. Pa janm pa gen sa Kafou. Ok tonton. Ou konnen moun Kafou pa dòmi. Met granmoun sou w tonton. Gen k te pi mal pase w. Si tèt ou te la. Ou pa wè nèg Kafou lè yo bezwen bandi se anba lavil yale. Depi se kafou ret bandi wap mouri ok tonton ou cho devan bann nan ni ou menm ni izo nou pa vin fè vye oo nap rete talè talè nap trankil se leta k pap fè travay li depi nou vin nan kafou nap jwenn travay ok leta pa fè travay men moun kafou fè travay ok kòm ou mande akasan nap ba oul nap ba oul nan pla men ok tonton. Wa met sik ladann ou menm ok tonton. Met granmoun sou w ti lapli. Kòm ou di wap moute kafou, moun kafou ap tann ou an bourik tou ranni. Met granmoun sou w tonton. E pa matisan wap fè moun kite lakay yo la non. Moun kafou pa janm kouri pou moun. Moun kafou pa dòmi tonton. Moun kafou toujou annafè yo pa janm dòmi tonton. Ok tonton. Kòm se labatwa m wè n prale y ap rache nou menm jan yo rache bèf anba. Ok tonton nou rive nan bout nou la. Depi se kafou nou vini nou rive nan bout nou. Ok teritwa yo e pou anba lavil yo ye yo pa pou kafou tonton. Ok tonton moun kafou pa janm lach e moun kafou pap fè bak. Mesaj piman. Ok, se sa ke nou gen konprann, paske se tout komin yo, menm jan m ta vle di w moun Kafou yo pale konsa, sa se vwa, paske daprè ke vwa, mwen m te tande vwa pèsonèlman, Ti Lapli te vini, li te voye bay moun yo, konprann, li di yo ke l ap pare pou yo, paske lide li se pou li konkeri, n ta vle di w se pou Lwès la antre pran plis plas, konprann, nan Vilaj de Dye ke li a twò piti pou li, konprann, l ap met lapèrè nan zòn nan. Men m ta konprann, si w jèn gason konsa, ou gen madanm, ou gen pitit, ou gen manman. Kote manman yo? Èske manman yo pa janm pale avèk yo? Èske yo pa janm tande radyo? Èske yo pa janm tande sa moun di de yo? Èske yo pa ka chanje? Èske rive yon moman kè yo tèlman di yo pa ka fè yon volte-face? Èske yo pa ka pran konsyans pwofon? Paske m konn tande mesye sa ap pale, men mwen m te fè yon videyo de mesye sa kote ke l t ap montre se lapolis ki pa gen nan peyi an. Sa se yon eskiz, an m ta vle di w, sa se yon eskiz Ti Lapli. Ou gen manman, ou gen pitit, gon manman ki pouse w. Lè w pran moun yo kenbe w lakay ou, kòman w dòmi nan kabann ou, kòman w kouche? E kòmsi m ta vle di w, ou prèske pa moun. Paske si te yon moun ke w ye, kòman w fè kapab fè yon aksyon? Ou gen jèn gason, gen anpil bagay ou te kapab fè pou w kapab ede sosyete w. Se pa pran jèn timoun e mete yo nan bagay la, fè lè yo vin antre pou mete yo, ou konprann, voye yo al mouri, ou konprann, gen anpil san k sou tèt ou, pa gen eskiz. E sa w ap fè pèp ayisyen an, se yon bagay ki odye. Kou w t ap pale de, nan videyo ou t ap pale ke w wè ke se nan ghetto ou oblije ap wè pou defann tèt ou, yo ba w zam nan. Non, yo pa ba w zam nan, se yon bagay ou pran, paske pa gen moun ki te ka fòse w si w pa te vle. Ou si w te fè yon lòt destinasyon. Si w te wè ke fò moun k ap mache deyò a se yon fanmi ke yo ye pou ou. Si w te wè moun k ap mache deyò a se yon sè, w te di an tout Ayisyen mete ansanm pou fè yon revolisyon. Revolisyon se ou ki sipoze soti pa ou menm. Paske si se yon imen ke w ye, se yon moun k ap mache, ou ka gen yon kè ki antre nan ou ki pou fè ke ou konprann, pou fè ke ou wè ke w ap aji yon fason ki pa nòmal, w ap mete dlo nan zye moun, ou mete tout moun ki rete nan zòn kote yo ye a deyò, yo oblije kite katye yo, ap dòmi nan lari, ap dòmi nan yon stad, nan yon, ou konprann, yo pa gen kote pou yo loje. Men si ou fè moun sa yo abi ke moral sosyal, ke w fè moun sa yo, se bagay m ta di w ki enkonparab. Èske w gen yon kè, se jèn gason ke nou ye? Kote manman w, kote papa w, kote fanmi w, kote madanm ou, kote pitit ou? Èske w menm gen madanm? Èske w menm gen pitit? Paske, si w ta gen madanm, fò madanm sa ta ka di w se pa sa pou fè, se pa ajisman sa yo. Èske se yon moun, se yon fi ta nòmal tou, se pa yon moun konsa ou ta sipoze pran pou mari w, paske sosyalman moun sa a se yon mechant ou ye tou. Konprann, se yon mechant ke w ye, paske zafè ayisyèn konsa, yo renmen moun konsa. E menm si m ta vle di w sou tan tonton makout, yo te prefere prete a yon tonton makout. Poukisa? Paske pou ka derespekte lòt moun, desann lòt moun. Ou ka konprann sa yo pa lojik. Kounye a nou n ap viv nan 2022, ou konprann, nan tan sa, se pa tan pou nou aji bosal, ap fè de mal avèk nasyon nou. Se pa lòt moun. Gade w ap gen yon gè a la Risi avèk Ikrèn, men se de nasyon diferan. Mal se de nasyon diferan. Men lè w byen gade, se nou pwòp Ayisyen, se nou menm ki koz e pwoblèm sa a an Ayiti, ap moun yo pa ka pase, machandiz pa ka pase, gaz pa ka pase, nou mete yon lapèrè ki mal, tout moun ba yo ba nou konsèy, nou pa chanje, nou pa chanje e fizi nou de pò, nou rete menm jan, kote nou pi mechan, kounye a pou wè w kanpe, ou di, ou prale e Kafou, ou prale Maryani, kote ou wè yo t ap montre w la, e anpil moun sa yo ki konprann yo voye, konprann, yon seri de, yo konprann yo fòt, se yo konprann yo touye anpil, anpil ladan yo, men tout sa se jèn moun, sa vle di ki gen, ki ta sipoze gen yon lide pou bon bagay. Ke jèn moun sa yo ki ap pèdi lavi yo, se pa yon bon bagay li pou sosyete a. Ou pa gen okenn eskiz, ou konprann, pou mwen, mwen menm pa wè eskiz la. M ap chèche eskiz pou yon jèn gason di ok lavi di, men se ou ki met lavi di an. Si peyi a kapab twouve nan yon fason konsa, pou n ap donnen, pou nou ta fè tout yon peyi tounen yon gann, pou nou ta fè tout yon peyi tounen yon jèn gason ta deside pouse bandi ke w ye, banditisme, qu'est-ce que ça veut dire? Ou konprann? Qu'est-ce que ça veut dire? Èske se an kachèt konsa yo antre nan gwoup sa oubyen manman yo, papa yo, e fanmi yo pa konseye yo de bòn choz? Pa gen eskiz. Si w ta wè gon pitit se nan bagay sa l antre, se pou tou konseye pitit sa se lanmò li chwazi. Ou chwazi lanmò w. Ou chwazi jan pou mouri. Paske w pa ka gen kouraj pou w ap lonje yon zam nan kou yon pwochen w. W ap gade sa k pase Matisan la yon semèn dènye la, 2 semèn de sa, pou yon ti polis oblije di, m p ap rive lakay mwen, m ap touye tèt mwen. W ap gade lè ankò, w ap di ankò semèn sa k pase la, yo pran yon tèt polis, yo koupe l, yo mete l kanpe. Men 7 abi k ap fèt nan yon peyi. Kòman w dòmi lakay ou? Èske se sa k pou fè w pale de ou nan medya a pou w santi w kontan? Se sa k pou fè w ti kon renome? Men si w te ou gon lanfè. Gon lanfè pa gon eskiz pou sa w ap fè a, pa paske n ta vle di ke levanjil di w Bondye padone, Bondye padone. Se sa ke l ye. Paske fò w peye pou sa w fè a. Ou konprann? Fò w peye pou aksyon sa w ap poze sou imanite. Sa se limanite antyè w ap fè mal. Kiyès ki pap gade sa kon mal ke l ye? Yon konsyans pwofon, paske mwen anpil e jèn moun, ta vle di w ki fè sosyo medya, yo pale, yo voye nouvèl, yo pale avèk nou pou nou gon lòt chanjman de vi, pou nou pa fè frè nou abi konsa. W ap pale moun nan ghetto, ki moun w ap mande 250 mil dola ameriken? Ki moun w ap gade w ap mande 3 milyon dola ameriken? Kiyès? Se moun ki pa genyen an, se moun k ap vann ti bannann nan lari, se moun ki pa menm gen anyen y ap regle. Li lè pou nou pran konsyans mezanmi. Ok, sa kòm mwen te di se dezyèm pati, se dezyèm pati videyo a ke m te kòmanse. Kote nou kapab konprann e lizaj k ap pase an Ayiti an, Ayisyen sipoze nou wè nou pa gen gouvèneman, e nou gouvèneman nou mèt di nou pa gen sa, paske si te yon peyi ta genyen e gouvèneman, polis, m pa bezwen kwè ke zam ke w genyen, zam ke w pa genyen, pou mwen sa se yon eskiz afè ke lè ap di w lapolis pa genyen bon zam, lapolis pa gen sesi, ok, la, ok, gouvèneman ap travay, y ap pran kòb taks nan men moun, y ap pran kòb, tout kalite kòb, y ap ranmase lajan nan dyaspora, nan lemond antye. Kisa yo fè avèk lajan? Mete nan pòch yo, bati 5, achte 5 kay isi, 7 kay isi nan chak peyi ou ke w pase. Epi m ta ka vle di w kite peyi an nan yon fason deplorab. Frè m sè m ayisyen, an nou leve kanpe paske peyi an pa ka rete d'une manière e nan yon fason konsa e n ap fè yon ti tande toujou. Ok, medam, mesye, sa se la nou tande sitwayen sa, men se pa senpleman li menm ki gen kòm mesaj. Donk, nou t ap tande enfo yo, medam, mesye, sa vle di si yon moun ou konnen ou pa gen yon moun Kafou, ou pa konnen yon moun pèsonèlman, pa al nan zòn nan. Pa al nan zòn nan paske operasyon rache bandi an lanse, operasyon rache kriminèl sa yo, li lanse medam mesye jan nou dil, m konnen nou plizyè ki nan dyaspora ki petèt ap rantre an Ayiti an vakans, evite al nan zòn nan, asire n ke nou konnen yon moun nan zòn nan, paske kounye a la popilasyon oblije pase e a lofansif wi Salomon se enpòtan enfo sa frèm. Jan ke Leonel t ap anonse l la, Jimmy, jan ke ou di l la, enben, e popilasyon Kafou a yo menm yo kanpe an zouglòd la, yo kanpe la an bandison pou yo bay repons avèk mesye Vilaj yo, avèk mesye Gran Ravin yo, avèk mesye Lapli, yo menm ki panse. Are you one of the millions of women embarrassed by hair loss or? Ok si nou kapab tande nou kapab wè sa kap pase an Ayiti an son bagay ta vle di w ki pa gen sans ditou ki pa gen sans paske se nasyon an kap batay se sa pa ta sipoze rive nan peyi ou konprann sa pa ta sipoze rive nan peyi pou ke pou nou arive nan yon moman deplorab kote nou ap gade E nan sikonstans konsa, m ta vle di w, li pa lojik. Se yon bagay m ta vle di w ke menm polis nasyonal Ayiti, konprann, DGPJ, kòman yo rele yo a, e ou konprann, te kapab, EG, te kapab fè nasyonal la, polis nasyonal, kote ou ye, konprann, moun ki an tèt peyi an, e ki an tèt polis sa yo, se ta sipoze ba moun sa yo bon zam, ou konprann, lè fini tou gon bagay nan menm videyo sa ki te di, ki te vrèman bèl kote mesye a di konsa eske peyi a pa genyen yon kò de entèlijans paske nan tout peyi gon kò de entèlijans paske menm jèn timoun sa yo e Ti Lapli, Izo oubyen gwoup Kwadèboukè a pran mete ale nan deyò, pran yo, lave may yo, wash, lave may yo, lave may jèn timoun sa yo, mete yo nan bagay sa, ou konprann sa m vle di w lan. Yo ta ka pran jèn timoun sa yo, ankadre yo pito, ankadre yo nan polis yo, epi entèlijaman, e fè al, ou konprann, al debarase de moun sa yo. Se paske m ta vle di w, e gon mank de vle, konprann, ou mank de panse, oubyen ke espre menm, ou ka konprann, espre menm yo fè, paske yo renmen lè peyi an nan sikonstans konsa, men lè w byen gade antan ke gouvèneman, swa e politisyen, ou ta byen konprann lè jan de bagay sa, li pa bon pou peyi w, paske peyi a vin pa gen touris ki antre ladan l, e dyaspora, moun ki nan dyaspora oblije pa ka ale, yo pè ale, paske poukisa yo pè ale, yo pè ke pou moun sa yo pa kidnape yo, mande 300 mil, e 300 milyon, 400 milyon, gade egzanp la trè gran, w ap gade menm pastè Locha, Remy, ou wè ke ki byen vizib, yon moun ta vle di w, e nan kominote kretyen an, kominote kretyen an, sorry, kominote kretyen an, ou wè ke yo pa pè, yo kidnape pastè mande 300 milyon de dola ameriken oubyen 200 milyon de dola ameriken, konprann? Ki kote pastè a pral jwenn li, podyab an de jistès yo lage l. Ou apre li bay anpil lajan de jistès. Men mezanmi, an nou panse, kiyès w ap fè mal la? Èske se yon boujwa? Se boujwa ou di ki bay, ki ba w e zam. Se sa m tande l te di. Se moun nan politik ki ba w zam. Men m pa janm tande w kidnape moun nan politik yo. Ok, se moun ki sa sa ki ba w zam. Men m pa janm tande w kidnape youn ladan yo. Nan moun sa yo rete, y ap byen viv. Men sou ki moun ou mete pwoblèm nan? Ki moun ou bay e k ap viv nan yon fason deplorab konsa? Kiyès ou bay soufrans lan? Pwòp malerèz parèz ou nan geto a? Sa se yon eskiz ke l ye. Moun sa yo sipoze gon, Ayisyen sipoze kanpe, Ayisyen sipoze kanpe kont bagay sa. Konprann? An nou leve kanpe, an nou pale kont enjistis k ap fèt nan peyi nou, paske li pa bon pou nou kanpe, pou anpil moun ap di se pwofesi, pwofesi, e kòmsi Ayiti podyab li la pou l soufri fò pou toutan. Konprann, li la pou l soufri pou toutan, akoz de mal ke n ap fè tou nan peyi an, epi vrèman vre, Ayisyen ap gade la, l ap wè, y ap wè yon moun tiye yon moun la, se gade l, yo just pase sou moun nan, se pa anyen mezanmi, sa se, e pa m ta di w Ayisyen vin pi mal ke yon bèt, paske si yon bèt mouri, y ap fè yon moun gade l nan lari a kanmenm, ok, fè yon bèt, fè yon moun ta gade l, lè w byen gade moun nan mouri, 3, 4 moun mouri, moun nan just pase konsa, moun nan janbe moun nan l pase, mezanmi. Kòman abi sa ye, ou konprann, nan limanite a, ou konprann, lanati kanmenm e kont bagay sa yo. An nou rete la avèk lapè Bondye, ke Bondye nan amou l konpasyon li beni nou, kouvri nou, anba manto de gras li, anba otorite l, anba favè li. Bondye li jis, se reyèl. An nou fè Bondye konfyans Ayisyen, an nou tounen a Bondye. E tout bagay yo sou le plan de Bondye. Kòm nou konnen chanèl la pale de Ayiti, ke nou pale ki di, e pou nou kapab rete, subscribe, e ou konprann, subscribe nan chanèl la, ban mwen thumbs up, konprann, ke Bondye beni nou, e kite lide nou, konprann, kite lide nou anba, e sa nou panse, konprann, ke Bondye beni nou, a la pwochèn, a la pwochèn.